n ap di Bondye mèsi paske li ba nou privilèj aprèmidi an pou nou kapab reyini pou nou selebre maryaj Mesye Chachou e Madam Ruth. E fòk mwen di yo ke lanmou se pi gwo kado Bondye ba nou. E se bèl bagay lè de jèn konsa mete tèt yo ansanm pou yo fè yon sèl chemen. Mwen menm, mwen vrèman kontan pou sa. E n ap salye tout moun ki fè deplasman an, e fanmi Chachou e fanmi Sè Ruth. E nou di yo, nou felisite yo paske yo te kapab e ankouraje e mesye dam sa yo pou yo kapab pran bon chemen sa. Ou konnen nou pa ka tann ankò pou moman sa rive pou nou fè prezantasyon an. Sa nou di non? Pa ka tann non dòk. Li trè enpòtan ke lè n ap viv pou nou familyarize nou ansanm. Kidonk, e m ap kòmanse ansanm avèk ou, madam. Èske ou prè pou ansanm avèk Chachou te tribilasyon, èske w ap toujou akonpanye mesye Chachou? Wi pastè. Pou nou viv ansanm. Wi pastè. Vwala. Alò. Li di w l ap dakò wi pastè. Men sa e tòk k ap marye. Ok, sa fè m kontan. Jan m ap swiv la la, m gentan wè sa se yon fwaye ki pral byen pase. Bon, l ap pati, l ap pati. Chalè. Ebyen, mentnan, e se tou pa w, Mesye Chachou. Èske ou prè pou akonpanye madanm ou nan bon tan ou move tan? Pastè w di yon gwo bagay. Wè jan w ap gade l la, sa se maryaj tòg li ye. Tòg pa nan rans. Sa vle di ou wè mwen ansanm avè l la marye, gen 3 prensip. Depi 3 prensip sa yo pa respekte, mwen menm ansanm avè l l ap kite. L ap kite. 3 prensip yo ye. Wè pastè, m pral bay 3 prensip yo la. E w ap tande yo, w ap pot koreksyon. Wè premye prensip la non. Pa foure men w nan telefòn mwen. Wè dezyèm prensip la? Pa mete zago w nan telefòn mwen. Kòman sa? Wè twazyèm prensip la? Tonnè boule m, si w pran nan men m, m ap fout rache w a monchè.